Jodi a, an efè, nou pral fè yon ti pale de pitimi, yon pwodui ke anpil Ayisyen renmen konsome. Rete nan videyo sa a ke nou pral ba w kèlke detay ki vrèman enteresan. Bonjou e bonswa tout kominote entènèt la. Pitimi se yon pwodui alimantè de prensipal baz ke pandan anpil anpil ane, yo te itilize l anpil ann Afrik e ann Azi, nan de prensipal kontinan sa yo. E pitimi an se yon sereyal ki gen anpil benefis pou sante w. Li pot anpil vitamin. Nan pami vitamin sa yo, w ap jwenn anpil bagay k ap mete w an pozisyon e an sante. Li plen vitamin, mineral avèk anpil lòt pwoteyin. Kèlke non pitimi an genyen espesyalman nan non espanyòl yo pou si omwen on jou ou ta rive nan nenpòt peyi, nan nenpòt restoran w ale ou ta renmen manje yon ti pitimi, ou ta renmen mande èske gen pitimi an, ou ka jis akonpanye fraz w ap di an epi tou non pwodui an ki se pitimi. Tankou ou ka di kèlke mo l gen an espanyòl ki se proso, ou ka di mijo de puerco, konprann? Ou ka di millo, ou ka di mijo ruso, ou ka di maíz pardo. Sa se kèlke non pitimi an li menm li anplwaye nan lang espanyòl la. E konsa tou, w ap jwenn li rekonèt nan pil lòt peyi a diferan non. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa a. N ap pote plis detay pou ou de sa ki gen pou wè ak pitimi an.